Mesye, nou pa ka pale avèk plede, mesye. Avèk avoka pou nou pale, pou lenstriksyon è sekrèt. Talè pa pale, talè. Men avoka mèt la. Se avèk avoka pou nou pale, ok. Wè, pase la tou menm. Mèt Kanè, fè yon ti bak. Jan nou di li, premyèman, m ap di nou l'instruction est secrète. L'instruction est secrète. Jodi a, jan m te di l maten an, nou pa fè rimè, nou pa nan voye monte. Lè nou di ke n ap fè yon bagay, fò nou fè l. Vous n'êtes pas sans savoir que yon trafik ògàn k ap fèt ann Ayiti. Gen asosyasyon malfetè, gen kòripsyon ann Ayiti. Gen anpil denonsyasyon ki fèt ann Ayiti pou moun ki nan trafik ògàn, ki nan lòt bagay, de krim transnasyonal. Piske gen moun ki nan trafik ògàn, gen de denonsyasyon ki fèt, gen de bagay, nou te pote plent o nivo kabinè denstriksyon. Jodi a, jij denstriksyon vin tande nou. Li tande m, j'étais accompagné de mes avocats, paske nou konnen m gen anpil avoka, mesye. Mesye, m gen anpil avoka. M gen plis ke 30 a 40 avoka. Jodi a, m te ka genyen nenpòt 15 bagay, men nou konnen yo tout p ap kanpe. M gen anpil avoka. Men m genyen Mèt Marion, ki se avoka frè m, zanmi m, k ap mennen yon batay pou peyi a. Mwen genyen Mèt Line Jacques Line ki avè nou. E nou te genyen pratisyen an dwa, Ti Youri, ki te vin sipòte. E lenstriksyon sekrèt, yo tande nou, nou reponn tout kesyon, jeneralman kèlkonk, ki gen rapò avèk Betty Lamy, ki gen rapò avèk Moïse Jean Charles, ki gen rapò avèk Benissoit Jude Detounel, ki gen rapò avèk Watson Sanon, ki gen rapò avèk Verner Joseph. Dakò? Jodi a, se klè, Moïse Jean Charles se yon enkilpe. Betty Lamy se yon enkilpe. Benissoit Jude Detounel se yon enkilpe. Verner Joseph se yon enkilpe. Il revient maintenant à la justice pou l fè chemen. Men sa m ap di, l'instruction est secrète, men nou konnen jij Félix Benjamin Félismé se yon jij ki metikile, se yon jij ki respekte tèt li, se yon jij k ap fè egzakteman sa lalwa di l fè. Nous autres, kòm plenyan, jodi a se le plenyan, m panse ke mwen depoze devan jij lan e nous attendons les suites. Pa gen youn nan moun sa yo Mèt Caleb ki deja nan men lajistis deja, nan moun ou site la yo, lajistis poko arete youn ladan yo? Bon, lè w di Moïse Jean Charles, nou konn Moïse Jean Charles li lib. Lè w di Betty Lamy, nou konn Betty Lamy li lib. Lè w di Verner Joseph, ou konnen li lib e se li ki minis agrikilti. Lè w di Watson Sanon, nou konn Watson Sanon lib. Lè w di Similien ki te al asasine m nan pakè a Similien, ke yo te voye asasine m, m ap di Similien m se mèt Caleb Jean Baptiste. Tout moun ki te asasine m, se lajistis mwen genyen, m ap fè egzakteman sa lalwa di m fè. E m panse ke mwen depoze, j'ai donné des preuves, des preuves tangibles, et la justice va faire son travail. Je ne suis pas. Écoutez, èske mwen ka ap mennen yon batay pou peyi a pou m ap pran entimidasyon? Mwen pa fè manti sou moun. Mwen te vin anpil prèv, anpil dokiman pou lajistis. L'instruction est secrète. M panse avoka m, ki se Mèt Marion, ap plase de mo pa l. E m ap remèsye avèk tout militan yo ki fè deplasman an, ki toujou vin sipòte m nan tout sa mwen ye. Mèsi mesye, lanmou pou nou. Mèt Marion. Bon, jodi a m panse li enpòtan, nou menm jounalis e popilasyon ayisyèn nan, fòk nou chwazi gade ki moun k ap batay pou nou. Ebyen, Mèt Caleb li menm, ki pran responsablite l antank yon jèn, yon avoka k ap goumen pou yon seri de zak pa repete nan sosyete a, Ebyen nou menm avoka ki nan batay la tou, nou te akonpanye l jodi a pou nou te vin asiste l nan kabinè. E Mèt Caleb di tout sa l dwe di. Ebyen nou menm n ap lanse yon mesaj bay popilasyon ayisyèn nan pou nou di l batay sa fèk kòmanse. Batay n ap fè la se yon batay pou pitit pitit nou kapab rejwi. Pa bliye, nou gen yon seri de sansi ki pran peyi a, ki mete l an otaj. Ebyen jodi a nou jwenn de jèn gason, de jèn fanm ki pran reskonsablite l antanke Mèt Caleb, k ap denonse kòripsyon, k ap denonse moun k ap vann ògàn. Ebyen, jodi a kabinè tande l. E gen yon pakèt lòt moun kabinè pral tande. E nan jou k ap vini an, nou mèt fè m konfyans, gen yon seri de moun ki pran pòz se yo k mèt peyi a ki pral anba kòd. Gen yon seri de moun ki ta dwe dèyè bawo, se yo menm k ap fè lòd. Ebyen jodi a, li klè, e responsablite a pran. Ebyen nou menm, nou di tout Ayisyen konsekan, kèlkeswa kote w ap viv nan mond lan, nou mande nou anbrase travay sa a, rejwenn nou pou nou konbat kòripsyon sa, pou nou konbat sitwayen sa yo k ap vann ògàn nan, pou ke peyi a e pitit pitit nou benefisye peyi Dayiti pou yo kapab viv jan yo dwe viv la. Mèsi. Batay Nubank la ap kontinye tande. Mèt Mario. Sonje jistis li ap pran anpil presyon anba men bra nan bra politik. Èske w panse plent kliyan w lan li ka fè chemen l pa rapò avèk fòs politik lan genyen la? Mon frè, m ap di w klè, nou gen de jij konpetan. Nou genyen de jij ki konpetan, ki respekte tèt yo, ki onèt. E dayè, nou pa pral fè piblisite e nou konnen nan men jij dosye sa ye a, nou konnen n ap jwenn sa nou bezwen an, jan n ta dwe l la. Mèsi laprès. Le 10. Non, le 15 avan, n ap kite le 10 la, n ap pran le 15, sa se devan CPT, e pou n al reklame sa n dwe reklame. Men pou Unibank n ap vanse, Unibank, n ap rive. Ou di ap vanse lan ki nivo nou ye Mèt Caleb? Konparisyon pèsonèl tout moun yo, paske n ap ranfòse de jou an jou plis avèk batay pèp la. Nou p ap pran presyon. Pa ba nou presyon. Nou p ap pran presyon nan men moun. Gade. Ane jidisyè a ouvri wi, kilè yo ta dwe konparèt devan lajistis la? Nous allons voir les autorités à la cour d'appel pour fixer l'audience. Mais ce que vous devez savoir, nou menm, nou pa pran presyon nan men moun. Lè m di nou pa pran presyon nan men moun, n ap fè egzakteman sa lalwa di nou fè pou lajistis triyonfe. Dosye Unibank lan, l ap vini. L ap vini. E avoka m yo ranfòse. Mèt Marion detèmine. Mèt Jisnel detèmine. Mèt Line detèmine. E nou ranfòse kabinè a. E gen de moun nou te wè ki avè m nou pa p wè ankò. Gen de avoka nou te wè ki p ap la ankò. Sa k fè sa? Nou ranfòse. Pa bliye, jounalis, m ap fè nou konnen, batay n ap fè la, n ap fè l avèk yon seri de nèg ki pwisan nan peyi a. Yon seri de nèg ki gen tout kouch moun nou konnen k ap fè dezòd nan peyi a. Ebyen, nan minit m ap pale avè nou la, nou remèt vi nou nan men moun sa yo. Pa bliye ke batay n ap fè a e pou pèp ayisyen an, e fòk pèp la jwenn jistis. Yo fè nou menas. Mèsi. Anpil menas, anpil menas. Unibank n ap vin sou ou. Batay la fenk kare. Men sa pou nou konnen mesye. Wè mwen menm lè m ap bagay m pa fè bagay fake. Sa pou m fè? Mwen toujou di se prèv. Eske eske nou pa wè nou wè avoka moun yo lè y ap vini y ap kouri mwen men lajistis mwen konnen. Eske nou pa wè moun bèt yo? Lè yo tande m kote yo kouri ap vin di e pa vre e pa vre men se lajistis vin al di e pa vre. M gen prèv. E pa lajistis vin al di e pa vre e pa vre mesye. Unibank nou pap bay vag! E lajistis vin al di. Kanpe goumen ye! Non, ban m di w, non, tande. Pou Unibank lan, nou te gon sitting pou n al fè. Men aktyèlman la, m ap travay sou yon sitting devan CPT. Piske fòk nou fè bagay, n ap pran CPT a le 15, n ap pran sitting CPT a le 15, avan mwens ke 8 jou n ap pran Unibank. N ap pran CPT epi n ap pran Unibank. Si n pran le 10, CPT a nou p ap ka pran a fòs nou vle pran nan. Ok, sa vle di ke, sa vle di ke. Wè CPT a n ap pran an fòs. Rankont ki te gen pou le 10 la, rankont ki te gen pou le 10 la. E pa t yon rankont, se te yon sitting. Ok, sitting le 10 la li ranvwaye. E le 15, devan CPT. Paske nou pral pran a fòs. Gade m, Ou wè kounye a sa n ap fè, n ap fè l an fòs. Ou wè sa ou pa konprann? Sèl kout kle mèt Caleb. Sa ou pa konprann kounye a Caleb la se yon lòt bagay. Lòt nivo.